Okap, Okap, Okap. Okap se pi bèl vil ann Ayiti. Yon vil ki pwòp, ki gen anpil anbyans. Avan menm Byenvni a Cap Haïtien! m pale plis, abòne ansanm avèk chanèl la. Yon vil, yon rèv, yon nasyon, yon peyi, yon pèp. Se toujou Mistè Exavier Vidéo. Renmen Okap, se renmen pèp ou. Se renmen fanmi w, se renmen alye. Pwòpte Okap, se pwòpte lakay ou, salon ou, chanm ou. Okap se fyète. Okap se lye istorik ki pi viral nan peyi Dayiti. Gad kijan moun yo gen bon jan, gad kijan mesye yo gen yon sajès, men jalou pa w pa gen pase yo. Fanm Okap se fanm santi bon e ki koute chè. Si w pa gen yon fanm Okap nan men w, ou poko janm gen moun. Si w pa gen yon nèg Okap nan men w, ou poko janm gen moun. Men jalou pa w pa gen pase yo. Y ap ba w tout sa w bezwen. Men pa kite yo fè jalouzi. Yo p ap bat ou fasil, men y ap kite w a la segond paske yo s on pèp ki trè jalou anpil. Se pa sèl gason Okap ki jalou. Medam yo pi rèd toujou. Moun Okap pa antre sou moun. Moun Okap renmen swiv moun avan menm. Moun Okap, si w fè yon bagay yon sèl fwa, ou p ap janm jwenn yo ankò. Yo renmen swiv moun. Yo renmen bò kot moun. E yo gen anpil pasyans. Y ap pran tout pasyans avè w. W a pral panse se lespri yo pa genyen, poutan se pa vre, yo chaje lespri. Depi w blo yo, y ap soti an silans. Menm jan gen moun ki di, yo rele sa trèt, men yo, yo p ap pale. Y ap dekole sou ou an silans. Yo se pèp ki tèlman gen pasyans, yo pa fè manifestasyon fasil. Men, jou w wè yo leve nan dèyè w, pa gen sa k ka kenbe yo paske yo pa janm kòmanse pou yo fini. Menm si w tande kraze brize, moun Okap ap fè bri nan bouch, men kraze vil yo, ou p ap janm jwenn sa. Yo p ap kraze vil yo, paske yo renmen ansyen mazi yo. Yo fyè de kote yo soti. Tout kote yo soti, yo toujou fyè pou yo di, m se moun Okap, m se Kapwa. Men pridan avèk moun Okap, paske vrè moun Okap yo soti nan mitan vil Okap. Konpòtman moun ki soti andeyò Okap pa menm jan ansanm avèk moun ki soti nan mitan vil Okap. Se sa k fè lòt depatman yo, lè yo jwenn yon moun Okap, yo panse tout menm jan. Non, tout pa menm jan. I gon grenn kesyon pou poze yo, ki kote w soti nan Okap? Ban m ban nou ki kote si moun nan soti nan Okap, li se vrè moun Okap. Se lè moun nan di w li soti o centre ville Okap. Oubyen di w li soti nan site lòt bò pon Okap. Oubyen di w li soti lòt bò baryè Okap. Oubyen di w li soti Plaine du Nord Okap. Oubyen di w li soti Milo Okap. Apre sa, tout rès depatman ki nan nò yo pa vil la. Yo nètman diferan. Abòne kounya pou nou konn ki sa k Okap.